fasil pou ke n kapab wè ke paran yo, yo toujou, alò, lèse timoun yo pou ke yo kapab, alò, jwe nan telefòn, gade videyo e pran tout libète yo pou ke yo kapab, alò, epi pase tan yo. Alò, paran yo konn santi yo byen. Men pa bliye ke nan Efezyen chapitre 6, le verset 4, alò, Bondye di nou, Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Mes frères et sœurs, sistèm nan vle kapte timoun yo. Lontan gen de bagay ke yo pa lèse nou wè, nou menm nou te gen granmoun ki te konn ap siveye nou, e n pa t gen teknoloji an. E pou yon timoun te vrèman gate, li pa t vrèman fasil paske paran lòt te konn ap veye sou lòt timoun. Men sèjousi, tout timoun nèt vin gen grann libète e gen yon sistèm nan telefòn e sou YouTube e ke nou pa konnen, nou jis lèse timoun yo avèk tout konfyans e nan men tout fòm de moun ki kreye de chèn de YouTube e nou pa konnen kisa ki entansyon dèyè yo. E yon mond ki vrèman pyeje. E trè resaman mwen t ap gade videyo alò ki lèse pou timoun, e paj timoun yo menm, n ap gade de diferan imaj ki ap lèse pou timoun yo. Diferan e alò sèn ki ap bay timoun yo gade. Alò se kòmsi yon sistèm k ap enkane de bagay ke nou menm nou pa ta dwe ap lèse timoun yo, e pou nan demen si Dye ve, epi lè sistèm nan vini, epi tout timoun va wè bagay yo nòmal. E nou kapab eseye wè ke kòman nan lòt peyi ke y ap eseye fè timoun yo abitye avèk de bagay ki abominab, ke nou menm nou pa t dakò pou pèsòn e wè, tande e menm arive aksepte, men se domaj nou lèse timoun yo nan men moun pou ke yo kapab ansenye yo. Alòske premye moun ki ta dwe ansenye timoun yo se paran yo. Nou kapab lèse yo ale lekòl, y ap ba yo edikasyon. Nou lèse yo nan men enpe moun ke nou pa konnen karaktè yo, kisa ki dèyè tèt yo, aprè de pwofesè ke yo ye, aprè de enstititè ke yo ye, men nou lèse yo pou ke yo kapab alò ansenye timoun yo. E sistèm nan sèjousi, mes frères et sœurs, e li fè pè. Li fè pè pou lavni, li fè pè pou demen, si Dieu veut, mes frères et sœurs. Sa fè ke fòk nou veye. Se vre, telefòn nan ede nou kòm paran lè n ap fè yon bagay, li fè timoun nan pa anmède nou. Men, pa kont, timoun nan gen enpe bagay ke y ap montre li, gen enpe bagay k ap antre nan konsyans li, ki al kache nan sibkonsyans li, epi ke lè, ebyen, lè sistèm nan vini nan mond sa a pou ke l kapab mete de bagay abominab devan nou. Se vre, nou menm kòm paran, n ap toujou di non, nou pa dakò paske nou konnen. Men timoun nan, yo fè l swiv yon liy ki akseptab. Tout bagay ke n ta dwe pè, li vin akseptab. Tout bagay nou ta dwe ap kouri pou li, ebyen, ou wè timoun nan li menm l ap di w non, se nan tan pa w kounye a, nou nan tan modèn. Alò, mes frères et sœurs, nou nan yon tan ki vrèman frajil. Veye timoun yo. Veye timoun yo, pa lèse yo sou telefòn. Men si n lèse yo sou telefòn, toujou voye je gade yo, paske gen de imaj, gen de leson, gen de prensip y ap mete sou timoun yo, mes frères et sœurs. Ou ka toujou panse w ap ansenye timoun nan, epi gon lòt sistèm ki ouvri panse l, gon lòt sistèm k ap ouvri lespri li. Mes frères et sœurs, veye.